Milova moute sou Instagram li ekri Lovely Love li di Lovely Love men tèl bagay Christoo kouche a papal men sa Widiana dil poul fè video sou li pou li. Bonjou bonswa sa depan de lè wap gade video sa mezanmi si nou bliye nonm relem lejand mezanmi nap travay poun voye kilti peyi n moute pase sipòte nou ba nou yon abòne ba nou yon like jodia nou pote ba ou Wen Christoo avèk Milova ki nan yon gwo ti bouch long la mezanmi nou pral tande deklarasyon yo an Wen Christoo avèk Milova ki te 2 bon zanmi mezanmi bagay la gate nan men yo mezanmi nou pa ka atis pou nap goumen konsa non nou pa ka ap site konsa ann mete yon ti dlo nan diven nou mwen menm mwen renmen tout atis sinema nèt tout atis sinema men sa kap pale yo fò nou ka fè fanatik nou yo wè pou yo kapab vini pou yo di yon kòmantè de pozitif nou pa ta vle yo vin joure anba videyo vin pale anpil anba videyo vin pran pou lòt men wap jwenn gen sa paske nan lemond pa gen moun ki pafè menm Jezi te vin sou latè yo te imilye li ebyen nan pral swiv ansanm pou nou kapab tande Wen Christoo kap bay. Widiana di Milova konsa li bare map kouche a papam e nan moman an m tap jwe se fòt ou manman se sèlman Widiana ki te vin lakay la lèl sot lakay la m te gen pwoblèm avèk Milova paske ee Milova te vle m te fè èlmi pou Widiana Widiana te vle m te fè èlmi pou Milova m pat chwazi fè èlmi pou pèsòn m te still toujou zanmi avèk yo se dènyèman la Milova pa pale avèm pandan m te fè pase prèske 1 an Milova pa janm adrese m lapawòl paske m pat chwazi kanpe ansanm avèl pou m te fache a Widiana. Widiana still toujou pale avèm poukisa paske m pa renmen zen m pa chwazi antre nan zen. Ebyen nou konn sak pase? M te di m pa tap di sa sou entènèt lan non men si map mande padon fò moun yo konn pou ki rezon m mande padon. E m pa pral pase rekòd lan m pap bay prèv men m gen tout prèv yo la. Widiana di Milova li ba map kouche a papal, a papam. Milova menm ou konn sal fè timoun? M bloke ni Milova ni Widiana sou IG poukisa? Wè foli, wè foli e atis, foli soumoun. Gen de seri de frekantasyon m pap fè nan vim ankò. Wè entènèt sa, m konfime l a bouch mwen e m di l a bouch mwen, pap janm pa gen zen. Wè se kounya wè m di l nan live lan gen yon pakèt moun map site non la, so kit se vizibilite map bay kit se non, Dermirex TV gen rezon. Bagay petisyon sa pap rive okenn kote vre. Yap ap toujou gen zen. Sak fè ap toujou gen zen? Imajine w si Widiana te di Milova yon bagay konsa vre. Se pa mwen menm pou yo di sa, bagay la se pa ant atis atis pou l pale. Epi w konn sa Milova fè? Milova moute sou Instagram li ekri Lovely Love, li di Lovely Love men tèl bagay Christoo kouche a papa l men sa Widiana di l pou l fè videyo sou li pou li. Ok, li pa di l fè videyo non, mwen konn.